C'est parti! Nimewo 1, ou toujou ap konpare tèt ou ak moun. Tande sa byen, jalouzi se youn nan maladi k ap fè w detwi pwòp tèt pa w an premye. Jalouzi rann ou mechan anvè menm moun ki pi chè pou ou. Jalouzi fè ou detwi pwòp bonè w. An nou batay, an nou lite chak jou nan lavi nou pou nou wè si n pa gen viris jalouzi a nan san nou, paske pa gen moun ditou k ap reyisi avèk jalouzi. Pa gen moun k ap ka antre nan syèl avèk jalouzi. Ou wè jalouzi, se youn nan pi gwo maladi ki gen sou latè. E se maladi ki prè pou antre nan kè chak moun. Tande byen, fokis prensipal la dwe sou tèt ou. Nou chak inik, nou chak pote yon bagay ki inik dans le monde. Nou chak ap gen moun ki renmen nou, ap gen moun ki rayi janm apresye efò moun. Ou pa janm felisite moun. Lè w gen viris sa a nan san w, ou toujou prè pou diminye sa moun fè. Ou toujou prè pou denigre moun, ou toujou prè pou desann moun. Paske pou ou menm, depi se pa ou l ye, l pa bon. Si w felisite entèl, entèl ap parèt pi gran pase w. Ou p ap janm gran lè w pa rekonèt grandè lòt moun. Ou p ap pi gran lè w rabese yon moun. Pe enpòt nivo w ta ye a, ap toujou gen lòt moun ki nan menm nivo avè w. E w ap bezwen rekonèt valè yo. Paske se tout ansanm ki pou fè lemonn. Nimewo 3, pwogrè moun deranje w. Si w pa konn apresye moun, a chak pwogrè moun nan ap fè, l ap deranje w. Tout tan pou yo alèz avè w se lè yo wè w ap trennen. Ou pa kapab ap viv lè fini lè zanmi an fè pwogrè, lè pwòch lan fè pwogrè, sa kontrarye w, sa deranje w. Yon otè ki di, youn nan pi gwo poto ka teste si yon moun byen avè w tout bon vre, se devan yon siksè. Èske lè w fè yon siksè zanmi an kontan? Men meyè zanmi w lan, se lè ou fè yon gwo pwogrè epi w wè li kontan avè w. Ou p ap janm ka fè pwogrè si w pa renmen wè pwogrè pa zanmi an. Ou p ap ka wè nan vi w sa w pa renmen wè nan vi lòt la. Katriyèm sentom, ou pa dakò kote w ye pou gen lòt moun ki kapab egziste la. Gen de moun, kote yo se sèl yo k pou wa la. Pa dwe gon moun ki tankou yo, ni gon moun ki pi fò pase yo. Depi yo wè w gen kapasite, ou gen talan, ou gen potansyalite, moun kòmanse apresye w, y ap chase w kanmenm. Paske yo ta vle, kote yo ye a, se yo k pou renye, se yo k pou sèl wa, aprè yo se yo, avan yo se yo. E yo kwè pou yo gen tout valè, fòk pa gen moun ki gen valè la. An efè, y ap batay kont tout valè. An nou batay kont de tèl tanperaman, e se sa yo ki trennen Ayiti kote l ye la a. Senkyèm e dènye pwen an, yo pa dakò lè moman yo pase. Se pi gwo lagè ki egziste ant ansyen lidè yo ak nouvo lidè yo. Yo pa dakò ke ap gon lè moman yo ap pase. Yo pa dakò ke yo menm kòm pi gran y ap desann. E ofèt wòl yo kòm menntò se ede jèn nan ki gen plis enèji, ki gen plis vigè, ki gen plis kapasite pou pwodui pase yo, ede l avanse, menm kant asanble a te pi renmen jèn nan pase yo. Fò w dakò ke aprè 30 an de ministè, se pa menm enèji a. Se pa menm konpetans lan, se pa menm kouraj la. E entèl ki vini kounye a ki nan flè laj li a, w ap dakò ke l ap bay pi gwo rannman pase w. Lè sa fèt, moun yo renmen l, moun yo apresye l, fò w dakò ke se yon lwa natirèl ke li ye mon frè, e w ap toujou fini mal. La li prè pou l manje w, li prè pou l elimine w, paske ou menm ou pi modèn pase l, ou menm ou plis abitye a teknoloji, teknik, syans pase l, e li wè prezans ou fè feblès li, li tou anvi manje w. Jèn parèy mwen yo, s on devwa pou nou respekte eksperyans ak konpetans ansyen yo, paske yo konn wout la deja. Men, ansyen yo, menntò yo, silvouplè, ann ba jèn yo yon chans pou yo evolye. Sanble a toujou respekte w, yo toujou kwè nan ou, men jèn sa li menm li vin avèk plis de fòs, plis denèji, plis de vigè, fò w dakò, fò yo apresye l tou. Paske, misye gen twò lontan depi jalouzi sa ap wonje lavi l, li bezwen yon moun pou ba l konsèy, pou ede l soti nan gwo maladi sa a. Que le Seigneur te sauve. de la jalousie.